Mezanmi ti mesye blòdè resan m yo, jodi a ankò nou tounen pou yon lòt pi bèl grenn videyo ki pral choke tout moun nèt, tout moun k ap swiv mwen e tout moun k ap tande m. Pa bliye tèm nou pral debat la se kòman w kapab fè yon fi sal tout kò l e benyen tout kò l avèk dlo san ke w pa menm touche l. Antouka, n ap mande w pou w kapab abòne avèk chanèl la e kòmante epi di ki tip de videyo e kisa ke w ta renmen nou fè pou ou nan pwochèn videyo ke n ap fè. Mezanmi ti mesye, pa bliye m toujou di nou, si w vle vin yon pwo, si w vle vin yon gwo bout blòdè resan, yon gwo bout djentlemèn, tout prensip de baz yo fòk nou aplike yo. Nou toujou koute sa m ap di n yo atantivman. Epi, lè ke m ban nou egzanp, sa pa vle di se sa m ban nou an pou n al fè dirèk. Men, avèk egzanp ke mwen ban nou an, nou kapab wè ladan l anpil lòt bagay e ki pral sòti menm jan ke n kapab fè toujou. Oke? Epi, fòk m di n sa tou, yon bon djentlemèn sipoze santi bon. Oke? Ou pa bezwen anpil kòb blòdè pou santi bon. Yo, a yon ti kras monnen, ou kapab achte yon ti bagay ki pa anpil, men ki trè santi bon pou ke ou chanje lavi w blòdè. Konprann? Paske fanm renmen sa, e pa fanm sèlman. Zanmi w renmen moun ki santi bon menn. Ou konprann sa m ap di nou mesye? Epi, m pa di nou pou nou fre tankou kola 15 non. Men mesye, leve nivo a. Ou konprann? Achte bèl ti tenis pou n met nan pye nou. Achte bon ti grenn mayo, mesye, pou n jere ti kò nou. Ou konprann? Toujou fè ti jip nou lakay nou, mesye. Jere prestans nou. Paske medam yo renmen sa, mesye. Nou konprann sa m vle di nou? Donk, nou pral montre w jodi a kòman ou kapab fè yon fi nan vrè tèm nan voye san ke w pa menm touche l. Kote w zanmi m? Ah, ou kanpe twò lwen monchè, avanse non menn. Gade, blòdè, yon djentlemèn pa yon jwèt. Antouka, nou pap fè twòp literati, nou pral rantre nan sijè a kounya. Ti mesye, avan yè, m gen yon ti pitit ke m ap pale ansanm avèk li. Men, m gen prè de yon semèn depi ke m ap koze avèk li, m pako janm bon. Mesye, m pako renmen avèk ti pitit non. E pa bagay pou m ta pwouve nou kounye a non, kòm m p ap montre nou non l. Nou konprann? M pral montre nou kòman mwen fè ti pitit lan anvi m, ti mesye. M pral montre nou ak yon grenn mesaj sèlman, yon grenn SMS sèlman, mesye. M p ap ban n manti, mwen gen fanm nan, mwen gen fanm. Gen nèg ki pral di w nan djab wi papa. M pral montre w, sa se tout mesaj ke m te kòmanse ekri avèk ti manzè. Men m sispèk ke l ap fè kapris, ap fè ti bagay tilititil, ap pran pòz zuzu l, bagay sa yo. Mwen di l ke m gon bagay trè enpòtan pou m di l. Se yon fason pou m kapab atire atansyon l vè mwen menm. J'espère que tu vas me répondre, cela me choque très bien. E mwen mete manzè nan yon sans pou l gentan ap tann, pou l pa ka rete ankò de sa m pral di l la. M p ap ban n manti mesye, mwen imajine yon choz byen rapid. Mwen di l ke, be, ou konnen jodi a pandan m lekòl la, so, mwen chita pa dèyè a, m wè yon ti pitit k avèk yon telefòn, e menm kote, lè m gade l nan vizaj li, m wè se kòmsi l ap transfòme. Lè m rale telefòn nan, m wè se yon videyo l ap gade, kote nèg la pran fi an, l sot sou kabann nan avè l, li pote l sou do, l al nan douch la avè l, li detache soutyen ki anwo l la, li chire kilòt ki sou li a, li tape l lang li nan pwent tete goch li, pandan l ap woule pwent tete dwat la. Aprè m wè l ap pase lang li depi nan lonbrik li pou l monte bò kou l, pandan dwèt le majè l ap fè yon ti jwèt pa anba, l ap fè yon ti jwèt monte desann pa anba. Ou konnen pwofesè a vin parèt nan sal la baby. Epi menm kote a m sote blip. Depi lè a m pa santi m alèz, so m santi m deranje. Epi m santi tout kò m dous. Mesye tande byen wi, san m pako renmen a fanm, gade kijan l reponn mwen bonè mesye. Li di, oh mon Dieu, poukisa w fè m travay sa ti gason? Pandan m ap li mesaj la, m santi tout kò m tresayi wi, sitou kote m kouche a. Poukisa se jan de mesaj sa w ekri? Tonnè boule m ti mesye, pawòl sa tèlman mache nan san manzè. Èske nou konnen demen si Dye ve vè 10 è 14 m wè yon mesaj ki monte sou telefòn mwen. m wè manzè di m ke l ap tann mwen tèl kote nan Petyonvil la. Èske n konnen lè ke m monte nan Petyonvil la, m p ap ban n manti, m ale san m pa benyen. M fout rad sou mwen epi m file. Lè m rive, m wè se nan yon otèl manzè akeyi m kareman, l achte ji mwen, achte tout bagay pou mwen mesye. Epi manzè annik pran m, lè m rantre nan chanm otèl la, l pouse m sou kabann nan. Ou konn sa l di m? Manzè di m ke m pral fè w peye m sa w te fè m yè swa a. M p ap ban n manti, nou pa timoun piti. Gade, m met nan bòl li. Antouka, mesye, se sa, e tip de mesaj ke nou wè m itilize a la, se konsa n kapab fè tou, mesye. Wè pa wè, mesye, li difisil pou ke ou ta ekri yon fanm konsa, pou pa fè l sal kò l, epi pou pa fè fanm nan mande pou ou. Pa bliye pou n abòne avèk chanèl la, se sa k pral pèmèt mwen avanse, epi peze ti klòch notifikasyon an, mete l sou tout, yon fason chak sa m lage pou w ka gentan jwenn li depi anlè. Mèsi, babay, tchaw!